nou an. An nou pèmèt ke lanmou sa a se on lanmou ki vrè, se on lanmou ki jis, se on lanmou ki sensè, e ke lanmou sa a pa sèlman lanmou ewotik la, men lanmou agapè ke nou menm nou genyen antre frè e sè anndan legliz, ke se on lanmou ki kapab diy, se on lanmou ki gen apwobasyon de Senyè notre Dieu. E siy kretyen an se pa yon bagay ki eksteryè, men li konsiste, li pa konsiste pa yon kwa ke w pote, ni yon kouwòn ke w mete sou tèt ou, men se inyon ke lòm li fè avèk Bondye. Se agiman pwisan ke ou genyen an favè de levanjil kretyèn nan ki rann ou yon jan ki eman e yon jèn ki emab. E sou inifòm ministè jenès la ke w pote a, dwe genyen inifòm lanmou. Sou inifòm sa ke w pote ki bèl e ke w santi w fyè pou w kapab pote l pou fè gran panpan, dwe twouve anba li inifòm de l'amour. Katriyèm fason ke w kapab reponn a imilyasyon, a mepri ke w ap sibi, se pa lafwa. Nan Ebre 11, se panteyon kote yo prezante òm avèk òm de fwa e fanm de fwa ki genyen nan Labib. Martin Luther King avèk konpayon li yo, yo baze teyori refòmatè yo a sou Women premye vèsè 17 ki di, Parce qu'en lui est révélée la justice de Dieu par la foi et pour la foi, selon qu'il est écrit, Juste, le juste vivra par la foi. Ou menm chè jèn, ou dwe manifeste la foi de Jésus. Or, personne ne peut plaire à Dieu sans la foi. En effet, celui qui s'approche de Dieu doit croire que Dieu existe et qu'il récompense ceux qui le cherchent. Lòske mond lan li menm li twouve l nan yon sitiyasyon kote y ap denonse resi biblik yo, y ap dekapite lalwa, y ap dekapite le théorie de, la théorie de la création, y ap dekapite mirak ki rapòte nan Labib yo, ou menm chè jèn, ou dwe afime Labib. Ou dwe montre ke sa ki ekri nan Bib la, ke se de choz ki vrè e ki veritab. Chè jèn, ou pa dwe wont pou livre mesaj twa zanj yo. Ou pa dwe wont pou fè parèt ke ou se yon jèn kretyen. Paske, soit que vous mangiez, soit que vous buviez, ou bien que vous fassiez n'importe quelque autre chose, vous devez faire tout cela pour la gloire de Dieu. La foi n'est pas une vertu passive. Se pa chita konsa epi pou di ou gen fwa. Men fwa sa, li dwe aktif nan lavi w e ke li dwe vizib nan tout aksyon ke ou menm w ap poze. Chè jèn, ou dwe yon jèn ki pur. Èske w pa konnen ke kò w se tanp Sentespri a? E ke ou dwe mete kò sa au service de Dieu? Menm jan, nou tout ki la, lòske n gen yon bagay ke nou lwe nan yon antrepriz, nou toujou fè tout sa k depann de nou pou n remèt bagay la jan yo te ban nou l lan. Menm jan chè jèn, menm jan chè manm legliz, kò nou se yon anpren. Kò nou se yon bagay ke Bondye ban nou jere pou li. E ke menm jan istansil sa ke nou prete a, n ap jere l byen pou anyen pa rive paske nou konnen nenpòt tèt fè mal ki rive l, se nou k ap pral peye sa ak lajan nan pòch nou. Menm jan tou, konnen ke kò sa, si nou mal pran swen de li, n ap peye l chè avèk lavi etènèl an nou. Danyèl li menm, li te twouve li a Babilòn. E nan Danyèl premye vèsè 8, Danyèl te mete l yon fason, li te pran desizyon pou l pa t janm souye tèt li avèk manje e avèk diven ki t ap bay nan festen wa a. Paske Danyèl li menm, se yon haute dimension de moralité spirituelle e ke li pa t janm vle kite kò li souye. Chers jeunes, utilisez des paroles ki apwopriye pou n kapab pèmèt ke jèn ke nou ye kapab genyen respè e konsiderasyon ke ou merite a. Konpòteman nou li di anpil de nou menm. Li di si w se yon jèn ki entèg e si w se yon jèn ki manke entegrite. Konduit ou, se li menm ki di depi de lwen si ou se yon jèn ke yo ka fè konfyans. Lòske n ap egzèse fwa nou, chè jèn, nou dwe fè li pandan ke n ap obsève presèp ki gen nan Bib la, pou nou pa ezite pataje kwayans nou, fwa nou, a tout moun ke nou genyen nan antouraj nou. E chè jèn, lanmou ke nou genyen, se tès desizif. Lanmou ke nou genyen, chè jèn, lanmou ke nou genyen, manm legliz, se tès desizif ki di èske se vre ou s on kretyen. Lè yo di nou pou n kapab efòse nou pou nou kapab pur, se prèv ke nou dwe fè pou nou kapab bay nou sa nou genyen, nou menm tout antye, a Jezi Kris antanke yon sakrifis vivan. Car Dye li menm, li genyen pou l kapab rann nou gran. E nou gen yon priyè pou nou kapab fè. E priyè sa pou nou kapab di, Senyè, jodi a, mwen adone m totalman a ou, pou m kapab montre fristrasyon mwen, montre mepri ke y ap fè m yo, ke m pa kontan pou yo, an konduit, an pawòl, an amou, an pureté. E jodi a, nou pral rele le directeur des ambassadeurs, Chèf Ritbordy Jules, pou l kapab fè priyè sa pou nou. Yon priyè pou nou kapab di Senyè, jodi a, mwen rezoli pou mwen kapab reponn konsa pito. E pandan ke l ap avanse, n ap chante Tu peux naître de nouveau.